Bagay ke m pa janm ka eksprime vrèman ki fèt lè mwen ak mwen santi m lè avèk Kadilak. Toujou gon bagay, on efè ki fèt, toujou gon bagay, on bagay ke m pa janm ka eksprime vrèman ki fèt lè mwen ak Kadilak nan ansanm. Rezon ki fè m di sa se paske m pa janm ka defini vrèman kolaborasyon mwen avèk Kadilak oubyen rankont mwen avèk Kadilak. Paske m pa konprann kijan, m pa janm ka konprann vrèman kijan mwen santi m lè avèk Kadilak. Toujou gon bagay, on efè ki fèt, toujou gon bagay, on bagay ke m pa janm ka eksprime vrèman ki fèt lè mwen ak Kadilak nan ansanm. Yes, Kadilak pote anpil, anpil, anpil nan karyè m e sitou nan vi m tou, paske gen de bagay ke m aprann, se a lèd de Kadilak e li toujou ap ban m anpil konsèy. Li se yon moun konsa, depi yon moun bò kote l, li toujou ap ede w, eseye mete w nan dwa chemen, si l ta wè w vle ale kwochi, li toujou prè pou l ede w nan sans sa a. Yes, Kadilak se yon poto mitan, Kadilak se bwa dèyè bannann mwen. Kadilak se bwa dèyè bannann mwen. M ka di. M fanatik Bedjine anpil. Pa egzanp, Ann tande Bedjine ap chante, m bliye ti tèt mwen sou sèn nan, kòmsi pou m ap tande vwa l k ap chante, pou m ap gade l, kòmsi m pèdi nan li, kòmsi m di waw. M santi m fyè, kòmsi Bedjine se yon fyète pou mwen. Se pou kote nou sòti e pou kote nou vin rive, kòmsi lè Bedjine sou sèn m konn menm parèt bliye tèt mwen vre. Paske m toujou pran feeling nan Bedjine lè l ap chante pou vwa l, e kòmsi Bedjine se fyète m, se tou menm gon kote m sòti avèk Bedjine. Kouraj mwen nan Bedjine. Vwala, li di kouraj li nan Bedjine. E se gwo bagay lè yon nèg santi ke li bay tout li menm ak yon fanm. Mwen menm m pa ka fè dezòd avè l. M renmen nou anpil. Mezanmi, te gon pale nan lari a, n konnen, anpil diskisyon, toya tire, bagay sa yo. Kadilak, yo di blòdè a plonje, li pa gen fè naje. Pa fè sa, Yaya. Antouka, moun ki t ap pale pou dwa dotè mizik, Bedjine gen dwa dotè nan mizik la tou tande. Konprann? Anpil bagay defini e n konn kijan l te ye depi lè kontra t ap siyen o debi nou pa t konnen. Sa vle di m pa pral kite zam Bedjine kraze l nan yon pwogram ankò. Konprann? Sa pou n konnen. Mwen menm m vle di l ak tout kran jodi a la. M pa janm pale, malgre tout sa k rive m pa janm pale. M fè silans. Men m ap di nou sa jodi a. Nou ka wè Amazura, avan m ale, Roberto mèt kòmanse vin enstale, m ap fè yon ti pale tanzan. Amazura, nou ka wè ki sistèm ipokrizi ki te gen nan Amazura. Bedjine chante a Richard, Oswald chante a Rutshelle, Kenny chante avèk Richard. Pa gen youn ki rele lòt vin jwe ansanm ak lòt. Nou ka wè sa. Kenny pa, Richard pa rele Kenny, Kenny pa rele Richard, Rutshelle pa rele sesi, Bedjine pa rele sela. Tout moun ap defann tèt yo nan Amazura. Lè mizik la te fèk ap fèt, Bedjine ekri sou li, m ekri sou li, n gen dwa dotè sou li, ou pataje dwa dotè ansanm avè nou. Menm jan! Kadilak talè, Bedjine pa ekri sèlman sou mizik la. Bedjine fè anpil melodi ke moun ap Melodi sou mizik la tou. Se pa yon mizik yo te fè ban m chante, se yon mizik nou te fè ansanm. Nou te chita, nou ekri, nou fè melodi. Men fò n konnen, Bedjine talè, fò n konnen, poze, moun k ap fè bri a poze, m konnen nan, fòk nou konnen, si Bedjine nan sware, Richard pa envite l vin chante avè l, oubyen Bedjine pa envite Richard, menm jan tou Richard pa gen dwa pou l chante pati Bedjine nan ak pwòp vwa l sou li pou bat Bedjine. Dwa dotè. Si w nan sware, ou pa rele Bedjine vin chante, ou vle pran pati l la pou fè pèp la chante pou kale l avèk pwòp vwa l, li pa fè sans. Li pa fè sans. Sa rele dwa dotè. Epi moun k ap di Kadilak te chante mizik yo nan Amazura, ou pa fouti wè vwa m t ap chante mizik Richard. Se Bedjine ki te just jwe pati pa l la. E pa yon kesyon de granmoun. M vle moun ki la yo konprann sa k rele dwa dotè. Dwa dotè, Bedjine gen dwa dotè sou mizik la menm jan Richard genyen l tou. Lè nou nan yon pwogram, nou ansanm, ann met tèt nou ansanm, ann kite ipokrizi nan etchenmay, yon pakèt bann atis, nou youn featuring ak lòt nan tout pwogram. Rele entèl vin jwe. Bon, mwen m ap pale klè bagay la jan l ye a la. Bon, imajine w t ap plen ou di Bedjine pa rele w, epi aprè ou menm ou pa t rele Rutshelle pou te fè kansè ansanm avèk li, poukisa? S on pakèt bann ipokrizi nan Etchenmay la, ann kite sa mesye. Li lè pou n dakò, piti k ap grandi yo just ap grandi. Mwen menm mwen m respekte tout pi gran, tout sa k te la ansanm avè nou. Mesye ann fè lapè, ann fè bagay yo nan lòd kòmsadwa, m renmen nou. M pa vle, ou kapab wè afro a kijan afro ap pete plafon se paske nèg yo mete tèt yo ansanm pou yo avanse. Nou menm mizik ayisyèn nan n bezwen sa tou. Konprann? Antouka, M renmen n anpil, bon bagay, se te yon bèl pwogram, bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou Kay tou, bon bagay. On love, m renmen n anpil. Merci beaucoup ak tout fanatik Bedjine Kadilak. M renmen nou anpil. Antouka, moun ki t ap pale pou dwa dotè mizik, Bedjine gen dwa dotè nan mizik la tou tande. Konprann? Anpil bagay defini, e nou konn kijan l te ye depi lè kontra t ap siyen o debi nou pa t konnen. Sa vle di m pa pral kite zam Bedjine kraze l nan yon pwogram ankò. Konprann? Sa pou n konnen. Mwen menm m vle di l ak tout kran jodi a la. Vwala mes chéris, vwala, vwala, se te konsa, mwen menm, mwen pa pral bay moun 100, pa gen moun ki fè 100 pou 100, men mwen un peu très bien pale, très bien vu. Ebyen, se te tout tan enfo sa yo ke nou te ki pale. Ebyen mezanmi se la map kite nou avèk videyo a, nou pap kenbe w twòp. Si w te enjoy videyo sa, ou te renmen travay la, ou renmen travay la, ebyen wap ede nou pataje. Wap kite yon ti kòmantè pou nou sa w panse. Wap like videyo a, ebyen konsa wap ede plis moun enfòme tou e wap ede nou grandi, wap ede nou ankouraje nou pou nou kapab avanse nan travay sa. Se te zanmi nou Micael ki te ansanm avèk nou. Tchaw tchaw nap wè nan yon lòt videyo.